Bonjour et bonsoir à tous. Dèfwa nan peyi ou leve a, tèlman yo pa ankadre talan, dèfwa jèn yo konn regrèt vi yo. Men gen sa tou, depi lè yo leve, paran yo tou fè yo kite peyi kote yo pa ankadre talan an, pou yo al evolye nan yon lòt peyi. Yo konn vin devni yon gran selebrite nan mond la. Men, yo pa rekonèt yo kòm Ayisyen. Men selebrite sa yo rekonèt tèt yo kòm Ayisyen. Men nan videyo sa, mwen vin prezante w 5 selebrite ki dorijin ayisyen. Mwen swete w gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w ka toujou resevwa mesaj lè nou lage yon videyo. E si w gentan renmen sijè a, kite yon pous ble anba videyo a pou nou, lè konsa w ap ban nou ankourajman pou n pote plis videyo pou ou. Nimewo 5, nou gen Jason Octave. Tout moun konnen li sou non Kodak Black. Li se yon rapè dorijin ayisyen ki fèt 11 jen 1997. Pou kounya li gen 23 zan. Li fèt Pompano Beach an Florid. Paran n se Ayisyen, ki se imigran Ozetazini. Lè m pale de imigran, se yon moun ki sòti nan yon lòt peyi ki al enstale l nan yon peyi etranje. Brèf, misye pral kòmanse karyè mizikal li an 2009, a 11 an, men yo te toujou voye l tounen lekòl. Paske li renmen goumen, li brital. Li pral kòmanse karyè mizikal li an 2015, li ta pral sòti mixtape li. Men, li se yon atis ki pase anpil prizon Ozetazini. Nimewo 4, Naomi Osaka. Li se yon jwez japonèz dorijin ayisyèn gras avèk papa l. Men Wikipedia pa rekonèt li kòm ayisyen. Li fèt 16 oktòb 1997. Li gen 23 zan. Tay li se 1 mèt 80. Li kòmanse karyè pwofesyonèl li an 2012. A 3 zan, li te gen 2 nasyonalite, japonèz e amerikèn. Poutan, papa l se ayisyen. Brèf, an oktòb 2019, lwa japonèz la pa t vle li gen 2 nasyonalite. Li oblije pote nasyonalite japonèz la. Li konsidere kòm revelasyon an 2016. Li gen 14 milyon dola sou kont li. Li ta pral gen kòb sa gras avèk tounwa li te ranpòte a, ki se tounwa tenis la. E lè sa tou, li ta pral vizite Ayiti. Nimewo 3, 21 Savage. Li se yon rapè britanik dorijin ayisyen ou ameriken. Li fèt 22 oktòb 1992. Li pral gen 28 an. Li kòmanse karyè mizikal li an 2013. Li ta pral gen popilarite an 2016 nan mond la. Li ta pral sòti avèk yon mizik ki te rele Sans Cœur, ki akimile 100 milyon view sou YouTube. Nan yon entèvyou, yo te poze l kesyon ki nasyonalite l. Li te reponn li se ayisyen. Granpapa l se ayisyen. Papa l se ayisyen. Nimewo 2, Sarodjee Bertin. Li se yon Ayisyèn ki fèt nan vil Pòtoprens an 1986. Li gen 34 an. Tay li se 1 mèt 75. Li ta pral kite Ayiti akoz yo te touye manman l. Li ta pral rezide Sendomeng. An 2010, tranblemanndetè a te fè l retounen Ayiti ankò. Li te patisipe nan yon konkou Miss Haiti. Li te arive chanpyon. Li jwe nan plizyè fim, tankou Super Papa, X Game. Li rekonèt kòm pi gwo selebrite ayisyèn. Nimewo 1, Jason Derulo. Li se yon chantè ameriken dorijin ayisyen ki fèt 21 septanm 1989. Li gen 30 an. Li se yon aktè, yon konpozitè, yon dansè, yon pwodiktè. Li kòmanse karyè mizikal li an 2007. Me 2009, li ta pral sòti premye mizik li ki se What You Say. Moun yo telechaje l 5 milyon fwa. Li te plase kòm premye mizik Ozetazini. An 2018, li ta pral antre ann Ayiti pou l te vin choute yon videyo pou koup di mond 2018 la. E Ayisyen yo te vrèman kontan jou sa. Mèsi avèk ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w ka toujou resevwa mesaj lè nou lage yon videyo. E si w te renmen sijè a tou, kite yon pous ble anba videyo a pou nou, lè konsa w ap ban nou ankourajman pou n pote plis videyo pou ou. Se top 5 selebrite ayisyen nou te pote pou ou.